N ap di nou renmen peyi, se manti, n ap di nou renmen pèp, se manti. N ap di se lanmou nou gen pou nasyon ki fè n ap fè tout sa n ap fè. Non! Se enterè nou nou bezwen defann. Paske nou se sèl pèp k ap kouri, k ap pati nan tout kote e yo trete nou tankou de bèt sovaj. Yo atrap nou, yo maltrete nou, yo rejte nou, yo fè nou sa yo vle. Dominiken rive nan moman, sa pa imigrasyon ankò, se pèsekisyon. Paske y ap antre lakay ou nan nwit, 2 zè, 3 zè di maten, e lè w rive, lè yo kenbe w nan lari, yo jwenn ou a moto, yo jwenn ou a machin, a whatever sa yo jwenn ou an, yo pran l, yo antre lakay ou, yo pran byen w, yo pran dènyè bagay ou, èske w konprann? E jounalis aletranje yo pale de nou jan yo vle, yo trete nou tankou bèt. Ou konprann? Yo trete nou de santi fò, yo trete nou de moun ki malad, yo trete nou de animal kòmsila, yo trete nou pi mal pase objè, labou, vè. Paske gen de nasyon pou yo, Ayisyen se tout sa k santi, Ayisyen se tout sa k sal. E sa fè wè lè ou wè yon grenn Ayisyen gen yon ti koulè oubyen l pwòp, yo pèswade w pou di w pa Ayisyen. Èske w konprann? Gen anpil nan Dominiken, pou Ayisyen, kòmsi pou yo Ayisyen se nasyon ki pa konn met pafen, ki pa santi bon. Gen de nasyon lè w di l Ayisyen li fè beurk. Gen de chilyen ki pale de Ayisyen mal. Èske w konprann sa m di la? Sa vle di lè yo di Ayisyen kòmsi nou tout vin konsène. Yo trete nou vrèman mal. Donk pa gen yon opozisyon, pa gen yon moun Ayiti, pa gen yon gouvèneman, pa gen yon minis ki pou kanpe, ki pou di otan yo pa ka trete Ayisyen konsa. Paske Dominiken gen Dominiken ilegal lòt kote tou. M pa wè yo trete yo konsa. Men gade sa k pase la Las Americas. Jèn Ayisyen sa a, imigrasyon ap kouri dèyè l, pase pou yo kenbe l, pou yo voye l Ayiti, li pito tiye l, li vole nan mitan lari, yon machin kraze l. E si se te un Américain, la terre entière serait en train de trembler. Si se te yon Fransè, si se te yon Kanadyen, tè a t ap tranble, ou t ap tande sa nan tout nouvèl. Menm ann Ayiti, yo t ap pale de sa. Se kòmsi nou menm nou vin gen mwens valè ke lòt nasyon. Ou pito, gen de Ayisyen ki gen mwens valè ke yon lòt. Si se te yon lòt kategori d'Ayisyen, ki te sesi, ki te sela, ou t ap tande sa t ap rive l, ou t ap tande peyi a ap tranble. Men la li menm, se kòmsi se yon mwens valè, se kòmsi fanmi l pa gen lajan, se kòmsi li pa reprezante anyen. Li mwens Ayisyen ke lòt Ayisyen. Nou pa ka viv konsa, nou pa ka kontinye konsa. Se yon mank de respè, se yon manke dega, ou konprann, se yon ensilt. Paske nou vin tankou de moun ki san plas nan mond lan. Pa gon kote k vle nou, y ap kouri dèyè nou. Lakay nou, nou pa ka rete. Tout kote n ale, yo pran, yo pimpe nou deyò. E gen de lè yo piye nou, vòlè dènye lajan nou sou wout. N ap mouri, y ap bat nou, y ap maltrete nou. Alò, konsa la, nou rete la n ap gade, yon peyi ap desann konsa, n ap antre nan yon twou. Nou rete la n ap gade, e gen de Ayisyen ki enkonsyan. Nou menm ki di nou se lidè, nou bezwen pouvwa, nou pa janm fè anyen de sitiyasyon sa k ap boulvèse yon nasyon. Nou son bann sanwont, nou son bann chyen, nou son bann sanmanman, e pitit nou Etazini, n ap byen viv, legliz ap vòlò yon peyi, nou tounen nou pa bon menm. Sa sipoze chanje. E m nève anpil mwen menm. Franchement, je suis énervé.